Lavi sa bèl la menn. On nèg k al chèche moun. Lavi bèl la menn, ah. Ann ale tande menn. Wè, ah bon? Sa gen la? Ah, monchè, lè m fè m mal. Yo? Wi. Enben, ban m bòt, on a. Ah, ou menm mache devan menn. Kote m ka mache la menn, jan m ap soutni w menn. Ti bagay sa fè m mal. Ale, baz, ale, frè m, ale, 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 ale. Ale? Wi, menn. Ale, w di mwen? Wi, menn. E pa gen danje, tann mwen devan, baz. Tann ou devan. Ah, ale, monchè. M ap tann ou pi devan. Ah, ale non, menn. Ah. Mesye, kounye la, si m te wè m te pran telefòn nan, l t ap di pou mwen vini. Men, m p ap pran anyen, m ale. Mete l nan pòch mwen pou l pa wè m non. Nan devan. Katia. Wi, papa. Kote w ye la? Deyò a m ye wi. Ou pa wè telefòn mwen an pou mwen? An, lè m te pase a m te wè l, ban m al gade si l pa toujou la. Oh, men yo gentan pran telefòn nan, ban m al di sa. Yo pran telefòn nan wi, papa. Se vre? Wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M a anvwaye zonbi yo pou y al pran telefòn nan. Gad sa. Sa gen la? Sa gen la menm? Telefòn nan. Ki telefòn sa? Telefòn nan. Ki telefòn? E kò lòt wè m kanpe pi ba a. Lè m te lage kò m atè a, pye m pa t ap fè m mal vre. Pye m pa t ap fè m mal vre non. Pye w pa t ap fè w mal? Wi. Epi w te bese w ap grate l, sa k pase menm? E kwè telefòn sa a? M te wè atè a m te bezwen pran. M pa t vle w konnen. Ki telefòn? Se pa telefòn sa m tande mesye a di konsa l ap voye zonbi ranvwaye l al chèche l la? Enben, zanmi m, pa gen danje non, kòm lè ou t ap pran l lan, ou te di m mache devan. Enben, kòm misye ap ranvwaye zonbi yo vin pran l nan men w, ret tann zonbi yo la, epi mwen m toujou devan tande.